Bonswa lemond! Lit la kòmanse e l pako ap fini. Prezidan Donald Trump gen dwa revoke nenpòt minis e nan moman difisil la, Donald Trump revoke minis defans lan. E èske li posib pou Joe Biden antre nan Mezon Blanch? Nan moman n ap pale la a, misye li menm li kòmanse ranje malèt li tèt dwat 20 janvye pou l pran plas Donald Trump lan. E lajistis ap travay anpil anpil nan moman sa a pou yo wè èske eleksyon an te gen yon tou nan manch ladan l. E yè, Joe Biden fè yon deklarasyon, li di li wè pèp ameriken an ap fin depafini akoz de maladi kovid 19 la e vaksen k ap vini la a. Donk, pèp ameriken an gen dwa pran l gratis ti cheri. Donk, men pa bliye, depi nan kanpay, Donald Trump se yon nèg ki pat janm vle wè imigran e nan moman an menm, donk kounye a se pati demokrat la ki genyen, imigran yo gen anpil espwa. M pral esplike w. Joe Biden li menm se yon nèg ki antre o Sena a laj de 29 an. Li fè 8 an avèk Barack Obama, donk nou ka wè lè misye ap fè yon diskou oubyen tou lè Donald Trump ap fè yon diskou, se 2 bagay diferan. Men, Donald Trump li menm, lè nwa yo t ap manifeste a, li te rele minis defans lan pou misye te kapab ranfòse lame nan lari a. Minis lan te di misye non, lame pa la pou jan de kalite bagay sa yo. Donk, depi byen lontan, e Prezidan Donald Trump li menm t ap make minis defans lan, men nan moman difisil la, li revoke misye, bagay la kontinye e gen anpil prezidan nan mond lan jiska mentenan ki pako felisite Joe Biden. Men èske w konnen tou, imigran yo akoz e vis prezidant lan li menm e fanmi li, li gen dorijin imigran, papa l se jamaiken, donk m panse ke imigran yo kounya la kòmanse gen kè kontan e 90 pousan nwa vote Joe Biden e prezidan Donald Trump di konsa li menm lit la se kòmanse li fenk kòmanse. 20 janvye k ap vini la se obligasyon pou Donald Trump remèt pouvwa, èske Siprèm Federal oubyen otorite yo malgre yo pa ko bay Joe Biden otorizasyon pou fè anpil lòt bagay, men Joe Biden li menm li kontinye ap fè diskou, li gentan fè plan li, kisa ke li pral fè pou pèp ameriken an, li di li menm se pèp ki bay pouvwa, donk li menm. Ta sanble Donald Trump vle fè yon diktati sou pouvwa. Èske w sonje tou, ann Ayiti, lè Jovenel Moïse, lè yo te fè premye eleksyon, pèp la t ap di, woy, misye vòlè eleksyon an. Yo retounen fè yon dezyèm eleksyon ankò, donk Jovenel Moïse genyen. Depi se lè genyen an, w ap genyen kanmenm. M panse ke e pèp ameriken an li menm, li santi li fyè anpil malgre. Si lajistis ta rekòmanse konte vòt yo, donk se Joy k ap genyen paske misye gen 279 delege. Jodi a menm, donk Joe Biden t al depoze flè e Prezidan Donald Trump tou t al depoze flè akoz de gè mondyal ki te genyen an. Men èske w konnen imigran yo kounye a tou anpil sa ki Brezil, sa ki Chili tou kòmanse ap fè plan, yo di pito yo rive Meksik, lè yo rive Meksik yo kapab fè yon ti tan, si tout fwa bagay la ta vin yon ti jan grav yo ap rete Meksik. Donk imigran yo menm santi kounye a la yo ap viv nan yon lòt fason paske Trump li menm li pa t janm vle wè imigran. Meksik, e nan moman n ap pale a, lafwa de Dye, te gen yon gwo van ki te pase e ta sanble te gen yon bout mi ki te tonbe. Donk, kounye a la, Trump li menm, se kòmanse ap travay. Ki plan l ap met deyò pou l wè èske l ka fè 4 tran ankò sou pouvwa a oubyen se Joe Biden k ap demare pou 4 an. Men bagay la li konplike anpil, donk. Lòt peyi yo, gen peyi ki felisite Joe Biden e gen peyi tou yo di yo pa ko rekonèt viktwa Joe Biden nan. Donk, bagay la li ti jan konplike, men m panse ke Lèzetazini pa ka rete san yon prezidan. 20 janvye la, se obligasyon, youn nan mesye sa yo dwe rete, e Joe Biden li menm, se diskou, se prepare l ap prepare l pou l wè, pou l antre nan Mezon Blan, paske misye di, Pèp ameriken sa a, nan moman n ap maladi a, maladi a maltrete l, paske prezidan Donald Trump pa janm fè yon diskou pou l moutre pèp la kòman pou yo pran swen tèt yo, e Joe Biden li menm toujou mache avèk kach nen, li di pèp la, donk kach nen, li pa fè pati politik, kach nen se yon obligasyon nan moman maladi a pou tout moun itilize l kòm sa dwa. Donk nou wè kounye a la, malgre nou konnen te gen anpil kiben ki te vote prezidan Donald Trump e anpil lòt nasyon tou te kontinye ap vote Joe Biden paske yo di sou demokrat la bagay yo te pi bon, bagay yo te pi fasil pou yo. Bon, antouka, n ap swiv sa k ap fèt paske Trump li menm, li gen 2 mwa devan l la pou l fè tout sa ke l vle pou l kapab rele pati demokrat la devan lajistis. Men kote bagay la vini grav pou Donald Trump, se majorite repibliken yo felisite Joe Biden, yo konnen Joe Biden se yon prezidan ki eli, e sa fè plizyè ane, donk repibliken yo se yo menm ki te konn an premye pozisyon nan plizyè eta, men ane sa menm, yo deside pase pou demokrat la. Poukisa? Pou jan yo wè, donk, prezidan Donald Trump ap vrèman gen yon move konduit. Donk, ou konnen, lè se lidè ou ye, se pa tout bagay ou dwe di. Men gen anpil moun ki di, Donald Trump se yon nèg ki fou. Men pou mwen menm, m wè l pa fou, paske nan moman n ap pale a la, misye poko janm fè yon deklarasyon pou li menm, pou l di, mwen rekonèt mwen pèdi eleksyon an, donk 20 janvye, m ap kite. Li poko janm fè yon bagay konsa. Donk, n ap swiv, e li menm li di, l ap kontinye batay la jiskobou, li p ap bay vag. Ta sanble pral gen yon diktati nan peyi Lèzetazini. E si tout fwa sa ta rive fèt tou, e mond lan pral boulvèse anpil, pral gen gwo kout zam ki pral chante ant pati demokrat oubyen pati repibliken, pa gen moun ki konnen. Donk, pandan 2 mwa sa la, m panse ke otorite yo, Siprèm Federal pral met tèt yo ansanm pou yo travay pou yo wè kòman yo kapab retire Donald Trump sou pouvwa. Non pa m se Joram Valbrun, n ap rankontre ankò nan yon lòt okazyon si Papa Bondye kontan. Tchaw tchaw tout moun!